Salut mes amis, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon prank. Mwen vin avèk yon prank pou nou jodi a, se premye videyo. Kote ke m pral rele Miken, m ap di l mwen anvi l. Dakò? Se yon prank ki vrèman funny ke l ye. Nou konnen nou pa viv menm kote, se nan telefòn m ap rele li pou m kapab di l sa. Mwen swete nou konprann. Telefòn sa a nan men mwen. Epi li pral rele m sou li paske m di l mwen bezwen l. Ok, m ap tann li epi n ap tande sa l ap di. Dakò? Mwen vrèman timid epi tou, se yon prank ki funny li ye. Mwen wè anpil youtubè fè li. Dèfwa yo ansanm avèk mari yo, mennaj yo nan kay yo fè prank sa. Mwen menm se nan telefòn m ap fè prank mwen an guys. Mwen swete nou enjoy ti prank la, ok? Si nou ap renmen l, ban mwen yon thumbs up, ok? Ban mwen yon pous anlè. Epi tou, pataje videyo a avèk yon fanmi, yon zanmi pou mwen. Pataje l sou tout rezo sosyo yo, ok? Facebook, WhatsApp, Instagram. Pataje l sou tout rezo sosyo yo, guys. Se ke nou renmen prank la, ok? M ap veye apèl li paske m di l mwen p ap text li, se li menm ki pou rele m, dakò? Lè l rele m, m ap mete telefòn nan sou speaker. Ebyen, dakò, guys. Si nou renmen prank la, nou pataje l pou mwen, nou fè li gen anpil view, m ap fè yon lòt prank pou nou lè m rive a 1000 abòne. Ok? M ap fè yon prank pou nou a 1000 abòne. Ede m rive a 1000 abòne a, guys, nan mwa janvye a, avan janvye a fini. Ede m rive, silvouplè. Ok? Ok? Ok, guys. Telefòn mwen sot fèmen la. Mwen gentan di talè, talè pou l tounen rele m ankò, men l ap rele m, m ap pran telefòn nan kounye a. Ok. Alo, be. Alo, cheri, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M trè byen, gras a Dye. Kòman w pase jounen w? Mwen chita. Trè byen, wi. Ok, ou manje? Mwen trè byen, gras a Dye. Ah wi, m fè sa, e ou menm? Mwen fè sa. Ah, dakò. Kòman w te pase jounen an? Trè byen? Trè byen, gras a Dye. Ah, dakò. Ou te byen dòmi pou sware a? Wi, m te byen dòmi, wi. Sa k fè mwen pa tande w depi maten? Non, jis ke m t ap travay, se rezon sa ki fè ou pa t tande m depi maten. Ou konnen lè ke ou ban m gran kòd konsa, sa pa pòte m byen, mwen pa konnen kòman w ye. Ah, bon, m konnen sa vrèman cheri, men m ap fè tout sa k posib pou sa pa pwodui ankò, paske m renmen w, je t'aime. Je t'aime aussi. Dakò cheri. Depi kilè w te manje? Mwen sot fè sa talè a, wi. Ah, avèk ou te bwè tou? Wi, m fè sa, e ou menm? Ah wi, m manje, m bwè pou ou. Ok, mwen vle di w yon bagay. Ah, dakò, di mwen non. Mwen santi m yon ti jan timid pou m di w sa, men m ap di w sa kanmenm. Dakò, m pa bezwen timid paske mwen se ou, ou se mwen. Mwen santi m fremi. Fremi de ki sans? M santi tout kò m fremi. Depi maten mwen leve, ou wè m pa al travay, se pou sa m rete, mwen pa al travay. Mwen te bezwen w la ansanm avè m depi maten, ou pa janm vini. Ah non, se akoz ke m t ap travay, se sa fè m pa t la avè w, men m toujou ap panse a ou. Dakò bè. Mwen vle fè l avè w nan telefòn. Men bon, fè l avè m nan telefòn nan, pou mwen menm, yon bon chwa e yon move chwa. Paske m pa ta renmen pou w ta anvi dirèkteman pou prezans mwen pa bò kote w. Menm lè sa, sa vle di w ap kite m konsa? Non cheri, se pa paske m ap kite w konsa, paske m pa vle. anyen rive, m pa vle tou pou eksite, pou ta va rive gen yon kochma. Pa gen okenn kochma k ap rive, mwen jis vle w nan moman sa. Wi, se vre? Wi. Bon, ben, ok. Ki koulè ou mete? Ah, ou bliye? Ah non, mwen pa bliye. Koulè prefere w la? Ah, ok. Koulè prefere m nan se nwa. Ou pa vre? Nwa? Ah, non, m di èske se nwa? Mwen pa konnen, m di w koulè prefere w la. Ah, byen dakò, se koulè prefere m nan se woz. Dakò. Èske pandan ke ou w ap fè l avè l nan telefòn, èske pi devan li p ap yon pwoblèm pou ou menm? Non. Ou si? Wi. Si ou si vre, cheri, fè m kwè ke ou si. Mwen si, babe. Fè m kwè sa, cheri. Bizou. Bizou osi. Dakò. Ou chita oubyen ou kouche? Mwen chita, e ou menm? Mwen menm kouche. Ah, ok. Ou aksepte? Ou aksepte? Wi, mwen aksepte. Wi, cheri. Ok, se yon prank. Mwen menm map fè videyo. Ok, mwen m te parèt la, eskize m be. Se yon prank li ye, wè. Yon prank. Non, pa pa pwoblèm, cheri. Depi nap videyo ke m a. Kesyon pou wap reponn deja se yon prank oubyen yon videyo ke nap poste, m pa vle. Dakò. M ap wè lè w talè. Dakò bèl. Je t'aime. Hey guys! Videyo a gate, ok? Videyo a, m pa konnen si m ap poste l ak si m p ap poste l, ok? M ap pral retounen l ankò, si ke m ka poste l, m ap poste li. Paske se sou telefòn mwen, mwen filme, mwen prete telefòn manman m pou mwen fè ti tèt prank sa. Ti tèt prank la pase mal akoz manman m parèt vin pran telefòn li nan men m, li bezwen al kouche, ok? Li pa kite telefòn li dèyè. Mwen poko achte kamera, ok? Mwen poko achte kamera, se sou telefòn mwen m filme. Sa ki fè nou kapab wè. Prank la pa byen pase ditou. Mwen swete ke nou enjoy, pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi pou mwen. Ok. Like videyo a. Abòne sou chanèl la. Pataje l pou mwen. Mèsi. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye.